Bonswa. Byenvni jèn gason, kòman m ka ede w? Ooh dòk, nèg pa bon menm, nèg pa bon menm. Depi kèk tan m gon strès ak yon depresyon k ap touye m. Ah, bagay yo di. Gon zanmi m ki di m li konn yon bon psikològ pou m vin kote w, so se sa k mennen m la. Waw, ah m konprann, m konprann. Yon kesyon, èske w gen pwoblèm a moun, tankou la moun rankont avè w, ou pa janm pale avè yo, sa yo ap monte nan tèt ou, vin strese w? Ooh dòk, kòmsi w te konnen, kòmsi w te konnen. M gen anpil moun ki gen pwoblèm avè m depi lontan m nan kont avè yo. M pa lespri m pa janm ka anpè depi lè sa yo dòk. Kòm. Ah bon? Ok, men sa m ap voye w fè. W ap pran papye, w ap ekri chak grenn moun sa yo yon lèt, epi w ap boule yo. Oh ok, ok dòk, m ap fè sa, m ap fè sa. Mèsi dòk. M espere sa mache, ok dòk. On semèn aprè. Ooh dòk, mèsi anpil dòk, mèsi anpil dòk. Depi lè m fè sa w di m nan, lespri m anpè, pa gen strès, depresyon, tout bagay sa yo disparèt, mèsi dòk, mèsi. Bon bagay monchè, m kontan sa, m kontan sa. Men, si tout bagay byen pase, poukisa w tounen la? Wi dòk, wi dòk. Pwoblèm ki genyen se ke ou pa di m kisa m te fè a lèt yo. Kòman sa? Te kwè m te di w?